men m te wè misye te konn ap graje gita anndan kay la. Byen ke mwen menm, mwen pa enstrimantis, malerezman m pa janm yon enstrimantis, men mwen se yon moun ki leve nan mizik, mwen grandi nan mizik, mwen gen orèy mizikal e m se yon mizisyen kote ke ou sot ap tande la talè a, mizik Tabou Combo ki t ap jwe a, se te mwen menm ki t ap entèprete l avèk Exitos Band. Donk, mwen raple mwen tout lè avan m ale nan mizik, se te dansè ke mwen te ye. Mwen te nan gwoup de dans, ap pèfòme sou laplanch, se te spektak, mwen m ap al danse. Se te yon dansè ke m te ye, m te nan yon gwoup ki te rele Blue Staff, kote ke se danse m te konn danse. E Collège Notre Dame de Lourdes, ou konnen lè w nan lekòl sa yo, le pli souvan gen toujou gen aktivite kiltirèl, se la kounye a mwen pral kite kesyon danse epi m pral fè eksperyans chante, men eksperyans chante a se pandan m al nan yon kan e an Safolè, epi mèt kay a Lino te gen yon gita nan men l k ap graje, epi mwen menm m ap chante, tout moun di kèt mesye, pa misye se yon chantè. Sa w tande a la, bon, se mwen menm ki anime tout kan, e tout kan sa a, k ap chante tout tan. Epòk sa a, albòm Black Elvin fèk soti, albòm Dragonè fèk soti, pa gen yon mizik nan albòm sa yo ke m pa t konnen pa kè. Epi m ap entèprete tout mizik sa yo. Epi kounye a, tout moun di, a, lè gala Collège Notre Dame de Lourdes la, fòk w al chante. Epi men kòman m vin kòmanse chante e m raple m a epòk sa yo tou te konn gen kesyon konkou e yon moun tankou Lesly Gelin se yon nèg ki te evre anpil nan kesyon kiltirèl nan vil lan ki te konn Eder Vincent mesye sa yo te konn fè dè cho kote ke dè jèn atis ap vin pèfòme. M se youn nan nèg ki te toujou te konn ap pran lamayòl sou moun nan kesyon entèpretasyon. M raple m Ansy Derose vin jwe Pòdepè, Renard Jean Rivière ap poze kesyon, fè moun chante, moun ki chante pi byen an l ap gen kat pou ale nan Ansy. M pa t gen timoun ba yon kòb pou m al nan Ansy Derose. M rele, m branche telefòn mwen, m rele, m chante yon mizik Ansy Derose epi se tou vin, pa menm kite m fin chante, se tou vin pran kat. Donk se sa, m te di. Mwen fè eksperyans Exitos, lè Exitos ap jwe se t on foli pou mwen, m te ka wè m nan Exitos. Pierre Michel Vasseur se kondisip mwen, bon patnè m. E Pierre di monchè m wè w ap degaje w trè byen papa, fòk ou vin nan Exitos. Se nan konsa mesye yo pran m nan Exitos la. M pa t menm vini kòm chantè, se kòm tanbourinè. Men kòm etandone mesye yo anvi ke m rantre nan djaz la, yo mete m kòm tanbourinè. Nan menm sware a, e m ap jwe tanbou an, m pa menm te konn kòman yo jwe tanbou, men se ankò yon fwa, e entèlijans mwen, m wè kòman mesye, m tande kòman tanbou bat, epi m eseye frape tanbou a pou l bay son m konn tande a. Epi m fè sèlman yon demi sware kòm tanbourinè, paske piblik lan reklame m kòm chantè. Waw! Se piblik, wi, piblik la reklame m kòm chantè e ke fòk mwen vin devan djaz la. Vrèman vre, m al lè sa, m al chante mizik Oulala, lè Martelly te fèk soti alepòk. Epi me kote m sal parasyal, mwen kraze sal parasyal avèk Oulala. Epi depi lè sa, mwen chantè. Mwen chantè Exitos Band. E m te menm fè yon kout eksperyans avèk Trio Mex. Si w al nan albòm, ban m gade ki ane l te ye. Albòm 94, wi, e pa albòm non, e kanaval 94, men li sou albòm Trio Mex tou, e kanaval sa rele Chalè Beton. Chalè Beton. Se mwen menm, Chalè Beton, wi, e Trio Mex, ke mwen menm mwen te chante sou li. Ansanm avèk Don Roro alepòk, Don Roro pa t Ayiti, men Don Roro te vini pou entèprete kanaval la, lè sa a mwen te la. Donk, anpil, vrèman, anpil eksperyans nan mizik. Gen mizik tou ke nou menm nou konpoze, gen mizik mwen menm mwen te entèprete, pa egzanp, gen de mizik m te ka fè n tande la, men etandone ke mwen pa gen dwa sa, se de mizik, se mizik gwoup lan, menm lè gwoup lan pa an aktivite, men mizik yo, se de mizik nou te an avans sur le temps. E jodi a la ka toujou jwe. Imajine w pa egzanp Kenbe Menm, m pa konn si w konn tande Kenbe Menm, ki sou albòm Fasad, se mizik Exitos. Se mizik Exitos, e Fasad reprann, e Trio Mex te konn jwe Kenbe Menm, e Marco Polo, te gen yon mizisyen Black Elvin ki te rele Georgie, m raple mwen, ki te konn jwe mizik sa, ki te konn tande n ap jwe mizik sa. Pa la swit, m tande Marco Polo ap jwe mizik lan, atestan ke se Georgie ki te konpoze mizik lan. Donk, se yon mizik ki fè siksè, wi, e kenbe menm. Donk, tout sa se pou te dire ke mwen fè anpil eksperyans tou nan mizik. Ah! Jisteman, franchman, genlè se pa Gaba m te konnen an, sa se yon lòt Gaba ke m ap dekouvri la mwen menm. Se menm Gaba la, donk kòm mwen toujou di, j'ai plusieurs habits dans mon sac, donk m toujou di Bondye mèsi pou sa, paske li gen anpil bagay li pèmèt mwen fè, donk mwen gen aptitid vrèman pou anpil, anpil, anpil bagay. Donk se menm jan tankou mwen raple m tout lè m te konn ap fè retransmisyon match foutbòl, gen de moun ki te konn soti lakay yo pou al BU a jisteman pou yo kapab verifye si te mwen, si te moun sa a vre, wi, ki te konn ap fè retransmisyon match, paske yo toujou di se de pèsonaj diferan, moun yo konn ap wè anndan bank lan, timid, serye, ki kòm lenpresyon ki pa menm ka pale, epi k ap, lè k ap anime match, k ap chofe yon piblik konsa, k ap chofe yon kadran konsa, paske epòk sa yo, tout moun veritableman te konn, se bon, m pa kache di w, tout moun te konn vrèman swiv nou de prè. M raple m, teknoloji potko alamòd. M te konn ap resevwa nenpòt 100, 200 biyè, wi, e pandan m ap fè match, biyè kote moun ekri mwen pou felisite, pou remèsye. Genyen k voye lajan tou pou mwen. Lè m rive lakay mwen, gen defwa lè m ap ouvri anvlòp, m ap jwenn lajan. M pa gen tan pou m li tout mesaj ke yo voye pou mwen, paske se pa ekri, se yon anvlòp yo